Sou vole la, e vole n ap vole la. N ap vole la. Fatige, mal o pye. Kesyon m pou ou. Pipo chantè a, Pipo antreprenè a, kilès ou plis renmen? Monchè, yo chak gen jou pa yo. Ok. Chak gen jou pa yo. La se antreprenè lan. N ap chèche bagay pou n mennen nan kominote nou, sitou an Ayiti, pou n kapab, pou n ka rann sèvis a kominote nou, pou n fè kominote nou vin, n ka di bokou plis solid. Ok. Lavi antreprenè a. Èske, pale avèk jèn antreprenè nou yo k ap vini yo pou mwen. Bon, lavi antreprenè a, se yon bagay, li pa fasil, paske fò w gen anpil kouraj, paske ou imajine w depi ki lè nou la, e pou n vini an Chin nan, se yon bagay ki pran nou 20 èdtan pou n rive a destinasyon nou. Epi, pou n chèche, paske se yon gwo fè li ye, kote ke gen plis de, nou ka di, 1000 e kèk konpayi. 23 000 ki la pandan 3 semèn nan. Ok, 23 000 konpayi de fabrikasyon, ou konprann, ki fabrike tout sòt dobjè ke nou konnen, anjen lou, e bagay lejè, e ti bagay k ap fly, bagay yo, man. So, monchè, se yon gwo desizyon li ye. E fò w vrèman vle l. E si w pa vle mouri pòv, bò isi a, se yon kote fò w vini. Yon jèn antreprenè k ann Ayiti, Chili, Brezil, k ap goumen avèk tout sòt de traka. Li pa ka jwenn lajan prete, ide l moun pa kwè nan rèv li, li pa gen kouran, li pa gen wout. Ki mo dankourajman w ta voye pou yo? Bon, mo dankourajman an se, sitou, olye nou pran lajan nou n al gaspiye ba raketè ap manje l, si nou gen de twa zanmi nou, nou ka tchepen jan yo di an, nou ka mete lajan ansanm, nou pati yon ti biznis, yon moun kòmsi ki kwè nan ou, e yon moun ou kwè nan li, nou pati yon ti biznis, e m panse sa a li ka mennen nou lwen. Li ka mennen nou lwen, olye nou pati tèlke n al Chili, n al chèche lavi, al detwi lavi. Ou konprann? So, m panse ke yon ti konpayi, pati yon ti konpayi, ankou jwenn avèk Johnson Napoléon. Kounye a pi bon tou. Bon, mwen menm tou, e pase m ap mennen nou kot Johnson. Paske m konn kote misye abite. Ou konprann? So, e sa se yon trè bòn ide. E paske gon seri de bagay se nan katye lakay ou yo kòmanse. E sou, paske m sur ke gen anpil jèn antre nou, nou gen zanmi ki kwè nan nou. Nou gen zanmi ki kwè nan nou, nou gen zanmi nou kwè nan yo. So moun sa yo, nou kapab met tèt nou ansanm, epi nou pati yon bagay. Chèche yon viza chinwa. Bon, depi n jwenn Johnson Napoléon, nou pa gen pwoblèm. Kesyon m pou ou pou m fini menn. Sa pa yon kesyon non, se ou menm. Kisa ou ta vle kite kòm yon bagay memorab pou jèn ayisyen nou yo ki renmen mizik ou, ki renmen tande w, sou ti live Facebook sa, ti post sa ke m ap fè a? Bon, e ke lavi a chak moun gen chans pa yo. Chak moun ou gen yon bagay ki rezève pou ou. Men pa chita an plas. Al chèche l. Ou konprann? Paske si w kanpe an plas li p ap vin jwenn ou. Se al chèche l. Epi anpil disiplin, e anpil detèminasyon, e kwè nan tèt ou, paske fò pa bliye, fò n pa bliye. E chak kote n pase n ap rankontre dè moun, ou konprann, dè milye de moun. Chak moun sa yo gon fason de panse. So sa vle di, moun sa yo, chak kou ou koutwaye moun sa yo, yo gen dwa voye w nan yon direksyon diferan. So ou menm fò w konnen mindset ou, fò w gon mindset, fò w gon kote ke ou vize, epi ou menm w ap fonse pou al chèche sa w pral chèche. Ou an Chin, ban m poze kesyon sa ansanm avè w. Ou an Chin, ou manje an Chin, ou vin nan fè kote yo fè manifakti an Chin. Èske se vre chinwa fè kiyè voye ban nou epi y ap manje ak tibwa? Wi, paske yo menm, fò m pa wè, pandan n ap gade tout gwo teknoloji sa yo, tout yon pakèt bagay moun sa yo y ap kreye. Y ap tann rad? Wi, men moun sa yo, n ap gade, yo seche rad yo, kòmsi a lè ni konsa, yo seche rad yo. Yo gen ling yo deyò apatman yo. Egzakteman. Yè m te wè bagay sa etone w. Ya, yo gen machin a lave yo, yo gen sechez yo, yo vann nou yo nou menm etranje, Men yo menm, yo seche rad yo a lè ni. Yo kontinye manje nan ti bwa yo paske yo menm yo konnen kote yo soti, yo gen yon kilti ke y ap prezève. So, lè w vin lakay yo, ou vin achte, ou mennen kòb la ba yo, men an menm tan tou, ou wè se yon pakèt moun ki k ap viv senp e ki kwè nan kilti yo. E lè w rive la tou, ou oblije respekte yo tou. Yo fè w respekte kilti yo a paske lè w rive ou wè yon seri de gwo gratsyèl, yon seri de bagay, epi ou wè moun sa yo, yo trè senp, e pa moun kòmsi k ap frape lestomak yo paske yo konnen lavi an li pa mande tout bagay sa a. Pipo, El Pipo. Nainawa. Na. Chin chin chong. Ba Bye bye guys.